ce verset, verset 35 de l'évangile selon saint Luc chapitre 8, pou wè efè lè w rankontre ak Bondye, ki efè sa ka pwodui. Lè w rankontre ak Bondye, li dezame w an kèlke sòt. Gen moun la, sa k fè l poko dezame, paske l poko rankontre ak Bondye. Gen jèn gason, sa k fè li pa sispann chanèl, se paske l poko rankontre. E lè w rankontre ak Bondye, gen yon dezarmeman. Jèn gason k ap pase mennaj, k ap pase jèn fi tankou chemiz. Li gen yon pwoblèm Bondye, li gen yon pàn Bondye. E depi w rankontre ak Bondye, li defèt ou. Li demoli w. Ou pa pale menm jan ankò, ou pa aji menm jan ankò, ou pa wè menm jan ankò. Li la si nou gen de moun k ap bay trak la nan levanjil la, se yon pàn Bondye yo gen. E depi w rankontre ak Bondye, li fè aksyon, li fè, gen moun pami nou ki pè. Li tèlman pè, li byen lè li chita pami moun, men pou kont li, li pè. Gen moun ki pè menm lonbraj li. Li gen yon pàn, yon pàn Bondye. E depi w rankontre ak Bondye, gen yon reyaksyon, gen yon reyon k travèse, k al sou ou. Epi l fò, li fò, ou pa ka eksplike eleman sa a. M ta mande w pou swiv le vèsè 35, pou w wè rankont nèg sa a avèk Kris, ki sa l fè. W ap jwenn, nan le vèsè 35, li di, L'homme de qui étaient sortis les démons était assis, revêtu et dans son bon sens. Nan rankont li avèk Kris, gen twa bagay ki fèt pou li. Li chita, li gen rad sou li, epi li refè. Èske w wè vèsè a? L'homme de qui étaient sortis les démons était assis, revêtu et dans son bon sens. Èske w wè l? Li te di sa byen. Mwen menm, m vle pou w jwe nan Bib ou, pou w ap swiv vèsè yo. Nan Levanjil selon Sen Lik, chapitre 8, vèsè 35. Nan mwen genyen. Ou konnen, mwen m gon pwoblèm. Ki pwoblèm mwen genyen? Mesye a mande m, lè yon moun ap vin legliz, se pou l vin ak Bib li. Si l pa vin ak Bib li, pa gen liv chan li, n ap mete l deyò legliz la. Wi, sa se yon manda nou gen nan men syèl la. E si se nan yon jaden w t ap vin, w t ap vin a manchèt ou. Èske w konprann byen? Se pou w gen Bib ou la nan men w, epi Bib ou ekri non w. Paske gen de lè m konn fè egzamen. E panse byen nan semèn nan la a, pandan w ap vin legliz la la, vin ak Bib ou, kenbe Bib ou fò. Paske lè w konprann pastè a pral pase m pou m preche, kèkfwa se yon egzamen m ap fè, moun ki pa gen liv chan, moun ki pa gen Bib, m ap mete yo deyò. Nan men w pran pòz levanjil ou. Montre Bondye, ou vini ou p ap tounen ankò, achte tout enstriman, kenbe l nan men w. Epi m ap fè enspeksyon Bib la, èske se non w ki ladan l? Konprann? Gen moun ki prete Bib, Bib papa l, Bib manman l, vòlè Bib. Nan men w gen Bib pa w. Ou konprann? E m ap fè enspeksyon la avan semèn nan fini. Gen enspeksyon k ap fèt la. Fò w gen Bib pa w. Mèt la di m depi yon moun vin legliz, li pa gen yon Bib, li pa gen liv chan, li vin de bwa pandye. Menm jan li vin de bwa pandye a, mete l deyò tou, de bwa pandye. Ah, ou wè, levanjil pa m nan, gen yon malè ladan li. Men mete Bib ou prè. Lè fini, men fè enspeksyon eta Bib yo tou. Gen Bib chire, gen Bib san twou, gen Bib paj deplimen. Wi, gen tout enspeksyon sa pou fè. Wè sè, wè konn sa? Gen Bib pa gen po. Bon, gen Bib ki kòmanse nan Levitik, k ap fini nan Filemon. Non, tout Bib sa yo. Tout Bib deranje sa, tout Bib dekole sa yo. Ranmase tout. Paske, daprè sa yo prevwa, imaj Bib ou genyen an se imaj relasyon ak Bondye. Yon moun ki gen yon vye Bib dan griyen, relasyon l ak Bondye dan griyen. Ala koze. Yon moun ki gen yon Bib deplimen nan men l, li gen yon relasyon avèk Bondye deplimen. Gen moun pou l tonbe fò son Bib yo jete. Bon rès rès Bib wi, Bib dekole, Bib dan rache, Bib san po, yon vye chan deplimen. Sa li pwòp konsa nan men w pitit? Yon bagay Bondye fè w kado ou pa ta ka achte, menm si w ta kolekte fon, kòman w ta sanble pou avoir le salut? C'est le cadeau de Dieu. Le salut pa vann nan mache, yo pa ka mete le salut nan sachè, yo pa ka mete l nan bwat, yo pa ka mete l sou etajè. C'est le cadeau de Dieu. Men ou menm ki sanse an posesyon du salut, fè Bondye wè yon bagay, montre Bondye yon bagay, montre Bondye yon liv nèf, se pa yon vye liv ou ranmase atè. Amen. Gen de bib menm ou pa konn sak mèt li. Sak genyen se nan kay la li ye, une bible pour toute la famille. Men se papa kap vin legliz al avèl. Men se pitit fi a kap vini. Mesye, bib sa menm sak mèt li menm. Bon nap sezi tande. Paske fò nou wè non mèt li la. Se sali sa. Sali sa mèt la fè nou kado a. On salut à jamais. On salut pa gen pri. On salut Bondye, li ebranle les forces du royaume des ténèbres e pou mete nan posesyon du salut. Ou pa konnen avèk sali sa w gen la, yo pa ka rele non w okenn kote. Se nan sèl kaye non w ye. Et pour avoir le salut, il fallait pour Dieu d'effacer son nom dans le monde invisible. Gen nan nou la, non nou te ekri nan tablo monde invisible. Non ekri ki lè w ap mouri, ki jou w ap mouri, ki ane w ap mouri. Epi le Sentespri, le surveillant général, l antre dans le monde invisible paske ou konnen le Saint-Esprit possède les attributs de Dieu. Sa vle di Sentespri a antre e nan fwaye kote y ap diskite lamò, y ap diskite maladi, y ap diskite aksidan, y ap diskite dife. Le Sentespri antre, epi l wè tablo a, li wè plizyè non, epi l di, au nom de l'autorité du ciel, j'efface ce nom. Ah, non efase, frè m. Ou pa t konn sa? Non efa? Lè w refè, w ap abiye ankò a, w ap ranje kò.